se pa twò. Mwen fè game nan byen, men se pa twò. Paradi byen, enben tètwa. Le pa tout. King Street Tèt Kale. Si w se yon moun ki tande drill ou pa ka pa konn atis sa. King Street Tèt Kale ki fè yon aparisyon misterye nan mouvman drill la. Jiskaprezan, pèsonn pa konn vrè idantite l tankou non l, dat li fèt ak anpil lòt bagay ankò. Pakont, se konfime atis la ap evolye Repiblik Dominikèn. Stil li fè l parèt diferan e inik nan endistri mizikal ayisyèn nan. Li featuring ak plizyè gwo atis tankou Izolan, Latalay Papa Drill. Kriminèl, BLOOD, oh Latalay Papa Drill, ah. E ankò ak Fantom kote ke li soti mizik sa ki titre Tanperaman ke m panse k ap yonn nan mizik k ap mennen siksè l. Respè sou nonm, ou pa renmen l vre, Onorab Fantom. Sa w panse de King Ti Tèt Kale? Ou panse karyè mizikal li ap mennen siksè l? Kite opinyon w nan yon kòmantè, abòne si w pa t ko fè sa, san m p ap ajoute anyen ankò, Tchaw tchaw, randevou pou yon lòt videyo.